close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Anvan m reponn pa wi ou pa non, paske basically se yon yes or no question, but ban m di sa. Gen plizyè fason ke yon moun ke ou enterese marye ansanm avè l, if you interested in getting married, of course. Kisa k pou ta fè marye ou menm pa marye ansanm avèk moun nan? Satisfaksyon mwen, m ap mete l, ann di 3 nivo, ok? Premye nivo ke tout moun konnen, ke tout moun, you know, I know, se premye sa k pase nan tèt nou. Èske moun sa sa ka satisfè m seksyèlman palan? So, m pa garanti ke m t ap kapab rete ansanm avèk yon moun ki pa ka satisfè m seksyèlman. Like, ki pa ka satisfè my fantasies, like, you know, my sexual fantasies or whatever. Pour ne pas être vulgaire, ok, m pa pral rantre nan kesyon sa, like that, si piti, si whatever shit. But, ann di ke moun nan vrèman pa gen eksperyans. Ann di ke moun nan vrèman don't know how to use their thing or whatever. Anyways, si se yon mank d'eksperyans, m ka ansenye w. M ka ba w de twa trik. We can learn together. Si se yon bagay ke mwen pa konnen non plis. Like, I can teach you what I like, and you can tell me what you like, and we'll figure things out. Ou konprann? Nan sans sa, kòmsi si se yon mank d'eksperyans, definitely. Like, I can still be with that person and even get married to that person if I'm interested in marriage with that person, of course. Si kounye a, moun nan se jis kòmsi se yon kesyon de sa ke li ye, m t ap di ke non. Oubyen ke moun nan, se pa ke l pa gen eksperyans non, but li just kòmsi, you know, not, kòmsi li pa enterese fè yon seri de bagay, you know, everything is a taboo, like every, pa gen anyen ke l ka fè ke the basic things that you know. It's like, yo pa enterese kòmsi fè lòt bagay, you're just so boring or whatever. Like, I'm sorry, but I can't. E pa ke kòmsi se sou sa m focus sèlman, but it's part of the goddamn thing. So, I'm not trying to be a, like, you know, you can't please me or whatever, or you have to be perfect. But at the same time, you need to have a minimum. You know, I can work with a minimum, but I cannot work with nothing at all. Right? I'm just gonna say that like that. I'm not gonna go into more details because, you know, this is not what the question is about. Anyways, so that's regarding this. The other thing, you need to be able to satisfy me intellectually. Fò mwen ka pale ansanm avè w, konprann? Fò kòmsi every single thing that I'm saying, m oblije kòmsi ap repete tèt mwen oubyen kòmsi defini mo ke m itilize yo ba ou, like, oubyen ou pa ka pale kòmsi yon basic French, kòmsi nivo fransè ou kòmsi totalman a zewo, nivo anglè ou totalman a zewo, nivo espanyòl ou totalman a zewo, nivo kreyòl ou menm se lari, whatever sa li ye. Like, you know what? No. It's not that, se pa paske mwen menm, like, I'm the smartest person in the world or whatever, oubyen ke anglè m 100% pafè, ke espanyòl, fransè, oubyen nenpòt lòt lang ke m pale 100% pafè. But at the same time, si m ap pale ansanm avè w, mezanmi, an fransè oubyen an kreyòl oubyen an anglè, and you cannot carry a basic conversation, it's like, I'm sorry. E dèfwa, kòmsi m se yon moun ki pale anpil, alright? M se yon moun ki pale anpil, like, that's, you know, that's my thing or whatever. E dèfwa kòmsi gen bagay ki pase nan tèt mwen, you know, out of nowhere like that, and I just want to talk to somebody. And if you're the person that is there, and I'm sharing those thoughts with you, it could be something, yon bagay banal, konsa tou gen dwa kòmsi, like, you know, des trucs kòmsi ki vrèman, you know, not, you know, basic level thing that I'm talking about. It could be politics. It could be, you know, yourself, your spiritual part of yourself, or something like deeper. Like, m vle omwen ka pale de sa. Si gon televizyon oubyen on fim, on bagay kèlkonk ki n ap pale, y ap pale de yon sijè kòmsi ki enteresan, like, I should be able to communicate that thing with you. And, you know, share information with you. What do you know about this? What do I know about this? What can we find out together? You know? So, ou sipoze ka satisfè m menm si nan pwen sa. And socially speaking, as well, apa de entèlektyèlman palan, socially, like, I need to be able to connect with you. Like, we should be able to talk about anything and everything. You should be able to connect with me and I should be able to connect with you. Like, fò nou ka pale, fò nou ka distrè nou, fò nou ka soti, fò nou ka fè on seri de bagay. You cannot be, you know, 100% one thing and, you know, like, you don't have an open mind. You, like, you know what? You need to be open, basically. So, èske m t ap ka marye ansanm avèk yon moun ki pa satisfè m nan youn nan twa nivo sa yo? No. I'm sorry. No. Oh, parantèz. Like, of course, gen ka espesyal. Si moun nan tonbe malad epi pati sa pa fonksyone ankò. Pati sa, ok? Oubyen si moun nan malad e kòmsi sèvo l pa fonksyone the same. Fine. Oubyen moun nan pa ka soti ankò, like, that's all fine. Those are special circumstances. And if I was with you before that, of course, I'm gonna be loyal to you, alright? E se pa sa kòmsi k pral retire lanmou ke m te gen pou ou anvan, alright? So, yeah, if that happened before, it's fine. But to start with, like, you need to have at least one. You know, at least one. I'm just saying. And.